Alo tout moun kòman nou ye? Non pa m se Delusma Casimir. Mwen vin prezante nou yon pèsonaj ki rele Onald Michel. Onald Michel se youn nan atis evanjelik. Onald Michel marye, li gen katran maryaj. L ap viv nan Repiblik Dominikèn, li ap viv nan Santo Domingo. Onald Michel se yon atis ki fè m plezi anpil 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 anpil. Paske ak madanm ni l ap mennen yon vi trè kretyèn e egzanplè. Sa vle di Onald Michel se yon nèg ki sensè e ki sevè e ki refiz le plaisir de la vie. Onald Michel pa deside l pou l fè menm bagay avèk tout moun ap fè nan mond la, men li deside l pou l chante pou Bondye sèlman, pou l bay Bondye onè e louranj, glwa ke li menm sèl merite. M ta pral prezante w yon grenn mizik nan mizik Onald Michel yo ki di lapriyè, men sa k fè m p ap prezante w li se paske m konnen si w tou tande l la ou pa pral sou chanèl li a. Men ou prale sou telefòn ou oubyen sou aparèy ou lakay ou, sou laptop ou, w ap klike sou Onald Michel. Epi se konsa w ap jwenn tout done misye yo, w ap antre sou chanèl misye a, w ap wè tout bagay ke misye lage. Ou pa bezwen regrèt abòne e pataje e konsa Ronald Michel l ap toujou pote bon konsèy pou ou e l ap toujou lage bèl mizik ki kapab rafrechi nanm ou o nivo espirityèl, ou konprann. Epi se konsa w ap kontinye ap swiv Onald Michel. Onald Michel, men madanm ni, m pral montre w madanm ni. Tout sa se madanm Onald Michel, wi vrèman m te gentan di w li marye, sa vle di Onald Michel li menm, avèk Onald Michel, tout bagay ka chanje e l ka pote de konsèy pou tout moun. Nan pwochèn videyo ki pral sòti, m pral ba ou nimewo telefòn Onald Michel, konsa w ap kapab kontinye rele l. Men ou menm ki vle gen kontak Onald Michel, w ap sèlman toujou ekri yon kòmantè anba nenpòt nan mizik li yo oubyen nan videyo li yo ou ta pral gade, w ap kite yon kòmantè epi w ap mande l pou l ba ou nimewo l, epi se konsa w ap jwenn ak nimewo Onald Michel. Tanpri pa neglije fè sa.